M pa ka rantre ankò non mezanmi. Kote m kouche a la. Tansyon ap touye m la wi mezanmi. Tansyon ap touye m la wi mezanmi. Chak jou mwen bwè konprime la m fè anyen pou mwen. Men kote m kouche. Men kote m kouche leswa mezanmi. M pa ta renmen viv konsa, m pa konn viv konsa non. Gen de jou devan baryè a m soti pou m al mande 50 goud pou m bay timoun yo manje. M pa konn viv konsa. Mande radyo a pou l ede m nan sa m ye a pase m pa ka rete la. Benita Souffrant. Ou gon nimewo telefòn? 31 97 94 10. Nou pa konn viv konsa mezanmi. Nou pa ka viv konsa mezanmi. Nou tounen yon ti chyen la. Nou tounen yon ti òfelen la mezanmi. Pran konsyans mezanmi, pran konsyans. Y ap fè nou pase mizè la, nou tounen yon òfelen. Pou n ap veye dyòl moun k ap voye ti manje pou yo ban nou ti gaz. Jodi a mande yo ti manje kay mè a, yo imilye, yo kriye kay mè a. Yo di y ap kriye kay mè a, m di m p ap tounen ankò. Men yo ban m ti diri a la, men ti diri a nan bokit la la. M pa ka viv konsa. La pa la menm, pa bay jistis. Nan ki lekòl ou te ye? M te lekòl nan Amikagwa. Kisa w t ap fè? M ap fè sizyèm ane. Donk lekòl ouvè, ou pa ka ale? Non, m pa ka ale lekòl. Paske majistra pa voye kòb lekòl. Manman m pa gen anyen pou l voye nou lekòl. Manman m lage te kouman m te konn ap fè komès, manman m pa ka fè komès ankò, manman m lage de bwa kraze. Pè ap manje nou, gratèl nan kò nou, nou pa ka jwenn twalèt pou n twalèt. Majorite jèn fi gen enfeksyon anndan, pa rapò twalèt n ap twalèt yo, yo pa bon, douch n ap benyen yo, yo pa bon.